Preview. Salut tout moun! Mwen kontan retwouve nou ankò nan yon lòt videyo, mwen espere ke tout bagay byen pou nou. Nan videyo sa a mwen vin montre w yon pi bon astis pou w ekri ak yon moun ki pa pale menm lang avè w. Li te mèt te pale anglè, espanyòl, chinwa, ebyen wap ka kominike avè l san fatige w sou WhatsApp byen fasil. Si se premye fwa wap pase sou chanèl la, klike sou ti bouton ki make s'abonner a pou w kapab toujou rete konekte avèk nou, paske nou soti videyo prèske chak jou de yon seri de bagay ke w dwe konnen. San nou pa pèdi tan ankò, an nou al nan videyo a. Ok, pou nou kapab fè sa, nou pral genyen pou nou monte sou Play Store nou. Nou prale sou Play Store, epi nou pral tape Whats Voice, Voice Translator and Voice Typing. Tout fason, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Donk la, nou pral klike sou enstale pou nou kapab enstale aplikasyon an. Yn fwa ke aplikasyon an fin enstale, nou pral klike sou ouvrir. Donk, nou pral klike sou Voice Translator WhatsApp. Donk, sa se yon piblisite. Nou ka klike sou No thanks oubyen nou ka fè aryè. La, nou pral klike sou OK. Donk, nou pral kwoche sa. Apre sa, nou pral fè aryè. Nou prale anlè a la nan Voice Translator WhatsApp Service. Nou pral klike sou On, nou pral kwoche sa, nou pral fè OK. Donk, n ap glise, n ap pivote telefòn nou an jis anba. Epi, n ap gen pou nou aktive sa. Kote ki make Voice Translator WhatsApp. N ap klike sou li, epi n ap kwoche sa. N ap fè OK. Donk, se bon. Donk, nou fè back. Epi la, la nou pral gen pou nou mete lang ke nou pale a. Donk, malerezman, pa gen kreyòl. Donk, se sèlman fransè. Donk, nou pral klike sou li. Donk, nou pral chwazi fransè. Donk, gen de fransè, ou ka pran Kanada oubyen fransè. Donk, bon, Frans, fransè. Donk, m ap pran Frans. Donk, la, se bon. Donk, si nou moute sou WhatsApp, donk, n ap wè nou gen yon ti ikon la, ki gen yon ti mikwo nan yon won vè. Donk, se aplikasyon an. Kounye a la, nou pral klike sou moun n ap konvèse ansanm avè l la. Tout sa nou pral gen pou nou fè, se just klike sou ikon nan. Donk, epi nou pale. Malerezman, mwen, yo pa ban m aksè pou m kapab pale paske m ap anrejistre videyo a, tou sa. Donk, mwen espere ke nou konprann. Donk, la n ap gen pou nou pale sa nou vle di a. Pa egzanp, jan nou wè m te kòmanse la, m te di, hello, sir. Donk, m te mande, m te di salut. Apre sa, m ekri la, where do you live? Donk, m te mande l ki kote li ap viv. Donk, ki kote li abite. M te di, où habite, pardon, où habitez-vous? Apre sa, m te di, comment vas-tu? Ebyen, nou wè aplikasyon an tou tradui l, epi mwen menm, tout sa m te gen pou m fè, se just voye li ale.